Ayibobo m antre nan lakou a, m pa te la m antre, mwen pa te la mwen antre. Mwen pa te la mwen antre, mwen di ayibobo nan kay la. Kòman nou ye, kòman nou ye, kòman nou ye, kòman nou ye? M salye nou. Nan non 4 fòs kosmik yo, kòman nou ye? M salye nou, kòman nou ye? M di Awochè Nago nan kay la. M di Bilolo, Bilolo, kòman nou ye, kòman nou ye, kòman nou ye? Frè m ak sè m yo, jodi a m moute pou m pote yon bèl resèt pou ti mesye m yo k ap bouske libido yo a. Ou menm ki gen pwoblèm bann, ou menm ki gen pwoblèm bann, ou menm ki gen pwoblèm Tout jounen, fi ap kouri dèyè w, madanm ou vle kite w, dèske ou pa ka bay sèvis. Chak ou vini sot travay, ou vini nan kay la, madanm lan bleze pran ti plezi l, epi kò kraze ou lage kò w. Epi jou ke ou deside fè kè l kontan an, lè madanm lan panse ke li pral jwenn yon bon ti sèvis, e lè sa a, Kò kraze yo lage annik moute biw humm 3 ti voye tit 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 humm wale vle di ou gen pwoblèm bann ebyen m pot solisyon an pou ou konnya la ou gen pwoblèm bann m pot solisyon an pou ou konnya la ou gen pwoblèm andirans m pot solisyon an pou ou konnya la ebyen afè de madanm ou ap pouse manje ba ou ap twaze ou e gen fanm ki pap sipòte sa nan men w, ki renmen ti plezi yo. Ya! Gen fanm ki renmen ti plezi yo. Ebyen, si w pa ka ba l plezi, l ap bay yon lòt li wi. Degaje nou. Kòm, nou wè sa? Nou wè sa? Gade sa byen pou w wè. Nou wè li? Men ni. Sa se yon boutèy pou bann pou andirans. Ebyen sa, li pa rele boutèy non. Sa pa rele boutèy. Sa rele pete pòt. Sa rele pete pòt. Kraze kabann. Ok? Pa gen rans nan sa. Ebyen ti mesye yo, ki pa ka bay sèvis yo, k ap gaspiye lajan pou gran mesye an. Ou pa ka bay sèvis lan, ebyen, men solisyon nou. Pwoblèm nou fini, men solisyon nou. M p ap dire sou kòd la. Kisa l ye? W ap degaje w. Pou prepare boutèy sa, w ap bezwen yon boutèy kleren. Yon boutèy kleren blanch. Ok? W ap bezwen rasin kokoye pou mete ladan l. W ap bezwen pistach. W ap bezwen yon bwa ki rele bwa kanpèch pou mete ladan l. Kisa m di nou? W ap bezwen yon boutèy kleren, w ap bezwen rasin kokoye, w ap bezwen pistach, w ap bezwen bwa kanpèch pou konpoze l. Si ke ou pa ka bwè kleren, ou ka mete wonm, oubyen ou ka mete diven, ou ka sèvi avè l avèk kenpòt sa ke ou vle a. Degaje w, m ba ou l, pran l. Pa kite moun gade w sou aparans. Pa kite moun pouse manje nan men w. M pa kwè sa ap rive fèt ankò. Apati de jodi a la, men solisyon nou. Pwoblèm nou fini, epi solisyon an vini kounye a la. Avèk lakou demanbre, avèk demanbre Sentàn, nou jwenn solisyon an. Ebyen, men solisyon an. Ebyen, kisa w ap bezwen? W ap bezwen yon boutèy vid. Tèl ke sa m montre nou la. Epi, w ap achte sa ke m di w achte yo. W ap annik mete l nan li. Ou koupe ti bwa yo, mete l, ou tranpe l, kite l tranpe. Kite l fè kenpòt 3, 4, 5 jou ap tranpe. Byen tranpe, lè sa l byen tranpe. Epi, al goute pou wè. Al goute pou wè. Gen bagay nan kay la. Ebyen, mwen salye w ou menm k ap swiv mwen. Ou menm k ap swiv sa m ap fè a, travay m ap fè a. Ou menm ki toujou la pou nou, pou Lakou Demanbre, ni sou TikTok, ni pou chanèl YouTube lan, ou toujou la, w ap ban nou love la, ou toujou ap kòmante. Lè nou fè live, ou toujou la. M salye nou. Ebyen, sa se solisyon pou ti mesye yo. Mèsi. Antre.